Bonjour et bienvenue. Tan w fè Jakmèl plizoumwen? M pral gen 11 an. Wi, 11 an. Ok, sa se. Out ap ban m 11 an Jakmèl. Kounye a ou etidye, ou fè tout klas segondè ou, epi ou antre lan? Nan dwa, nan École de droit et des sciences économiques de Jacmel. Ok, trè byen. Ok, sa se. E Lekonsia, kòman w kòmanse avanti sa a? Kisa Elekonsia ye? Pale avè m kòmsi m ta di w m pa konn anyen de konkou a. Elekansia deja se yon pwogram. Se yon pwogram de fòmasyon ki gen konkou a ladan l. Men konkou an li pa vrèman obligatwa. Se si w vle fè konkou. Ou ka vini w swiv fòmasyon yo. Si w pa vle, ou pa fè konkou. Ok, Zas. Kòman m pran konesans de Eloquencia? Se Golden Team Haiti ki se yon gwoup jèn ki te nan Jakmèl sèlman, kounye a ki nan 5 depatman nan gran Sid la, ki te met tèt yo ansanm pou yo te fè yon tournoi de débat interscolaire avan. Yo rele l Antoine Dominique, Tournoi d'éloquence Antoine Dominique. M te patisipe ladan l an 2023, m t ale nan, m t al reprezante Ville de France. Epi aprè, bon, te gen yon ti pwent de desepsyon bò kote ekip mwen, paske m te elimine nan quart de finale pandan ke m te panse, m te konvenki li mèt se nan final m t ap rive menm si m pa ta chanpyon. Donk sa te vin fè ke m te pran yon poz, m te di petèt ke se vre nan lekòl mwen m konn fè ti prezantasyon, moun yo renmen lè m ap fè l, men petèt ke elokans an swa pa fèt pou mwen. Donk, m kanpe la. Menm ti prezantasyon m te konn fè lekòl mwen yo, m kanpe yo nèt, m pa pran mikwo pandan 1 an. Kanpe l nèt. Paske w pèdi, ou panse ke se fini, ou pa gen plas ou la. Wi, egzakteman. M te santi ke, anfèt, si m ap fè yon bagay, se swa m fè l byen oubyen m pa fè l menm. Ok, Zas. Donk, lè m vin wè sa pase konsa. E le pire, se te fason nou te elimine a. Se pa t paske m te elimine an swa, men se fason m rive sou sèn, m bliye diskou. Ok, Zas. Sa te vin fè m di ke petèt sa pa fèt pou mwen, se te yon ilizyon. M kanpe la. M pa pran mikwo ankò pandan 1 an. E pandan 1 an sa, yo vin lanse premye edisyon Eloquencia, toujou menm ekip lan, Golden Team Haiti, ki vin gen yon patenarya avèk Eloquencia International, yo mete l Jakmèl. Men lè m tande konkou a, m pa menm chèche konprann ki sa l ye, sa k gen ladan l. M di m pa prale paske se konkou elokans. M di m pa prale e akote sa tou, m te nan segondè 4, m t ap prepare egzamen leta. Matant mwen te egzije m tou pou m te bay yon trè bon rezilta paske se dènye ane lekòl mwen, fòk m sòti avèk yon palmarès ki peze. Donk, m pa t gen tan e m pa t gen anvi tou al nan Eloquencia. Ok, Zas. Lè Eloquencia Jakmèl fini, Farah Jean Baptiste loreyat. Epi m al gade final Antoine Dominique, konkou deba. E nan konkou sa, yo bay Farah fè yon diskou sou tèm Rien n'est trop difficile pour la jeunesse, ki se slogan Golden Team Haiti. Ok, Zas. Epi lè m tande diskou a, m chita, m reflechi, m reflechi. Men tout reflechi m ap reflechi a, m ap goumen a tèt mwen. M ap goumen a kote anvi pou m ale patisipe nan konkou a, avèk lòt kote pou m ap di kèt, ou te eseye deja, sa pa mache, bay vag li pa fèt pou ou. M chita m ap reflechi, m ap di, Farah fè l, a kou sur, fason l ap pale a la, e pa konsa l te kòmanse, gon evolisyon, bagay. Ok, Zas. Epi m di m ta ale. Men m poko pran desizyon an la. M nan S4 toujou, m poze. Epi lè m fini filo, m pa anvi al nan syans enfimyè. M pa anvi ale nan jesyon. E se yo ki sanse genyen Jakmèl avèk dwa. Ok, Zas. Pa gen lòt chwa. Kounye a m ap reflechi, nou t ap fè demach pou m t al etidye aletranje, papye m pa gentan fèt atan, m pa gentan fè enskripsyon. Donk, m sanse pral fè 1 an chita la si m pa vle pran chwa ke Jakmèl ofri yo. Ap fè kisa? Jesyon, syans enfimyè oubyen dwa. Se 3 metye sa sèlman ki jiskaprezan ke moun yo gen chwa. Se sitou yo menm ki genyen. Men aprè sa gen lòt, genyen, ou ka pran ti kou antreprenarya, ou ka pran bagay manyèl, fòmasyon pou. Ou vle di m an 2026, Bon wi. Nan syèk sa a, se 3 metye sa yo ke moun yo gen chwa lè yo rete deside Jakmèl. Bon wi, se sanse sa. Syans enfimyè, jesyon, gen ekonomi tou. Syans ekonomi. Kounye a ou deside al nan konkou a. Kounye a, e la m t ap rive. Men matant mwen tou, lefèt ke m fini lekòl a 20 tan, m pa t double non, men te gen ti pwoblèm ki fè ke m te pèdi 2 zan lekòl. M fini a 20 tan, matant mwen pa vle m pran ane sabatik. Paske l di yon ane sabatik, ou gentan, ou apèn fin fè filo, memwa w tou frèch, se tou antre lekòl lan pou w kapab rete, bagay. M t ap reflechi tou, se sa k pou mwen ki se yon bon solisyon. M fin fè filo, m tou antre nan inivèsite, paske ane sabatik yo se yon pyèj. Lè w pran ane sabatik, ou p ap fè anyen, se yon pyèj li ye, vin jwenn si w kòmanse fè kòb. Ou p ap anvi al lekòl ankò. Kounye a, m di, kisa m ka fè, kisa m ka di pou m konvenk matant mwen?